Frè m ak sè m yo, jodi a n ap selebre 20èm dimanch tan òdinè a. Ebyen, nan jounen jodi a, nou kapab dekouvri tansyon se yon mo ki aktif nan vokabilè anpil moun. Nou jwenn tansyon nan travay, tansyon nan maryaj, tansyon osijè kòman pou nou fè degouden pou nou viv. Tansyon an vin fèt, nou kapab di, lè de fòs vin nan direksyon opoze. Nou pran egzanp yon elastik. Se yonn nan bagay ki senp pou nou konprann, lè w ap rale chak bout elastik la, li vin pwodui yon tansyon. Si tansyon an kontinye ogmante, elastik la ap kase. Jezi avèti nou ke doktrin li an ap pwovoke tansyon k ap fini nan divizyon, menm nan mitan fanmi yo. Nan fanmi legliz la, ap gen tansyon. Genyen tansyon espesyalman nan fanmi legliz la nan plizyè aspè, sitou nan aspè litiji a. Nou ta dwe viv tankou yon fanmi ki gen kè kontan, k ap viv nan lapè ak linite. Men fòs yo ap detire nan direksyon opoze. Lè nou pale de nan litiji a, gen yon kantite moun ki vle ale pi lwen devan ak restorasyon Vatikan ii. Epi gen lòt menm ki vle retounen ak pratik teyoloji avan yo. Atravè tout pwoblèm sa yo, Pap Jan Pòl ii, Sen Pap Jan Pòl ii, nan yon reyinyon enpòtan ak tout kadinal yo nan lane 1994, deklare, Litiji a, san okenn dout, se poto mitan lavi Legliz la. Nan lespri Konsil Vatikan ii, pwosesis renouvo litiji a ap kontinye sou siveyans Kongregasyon pou Adorasyon Diven ak Disiplin Sakreman yo. Epi nou pa dwe sèlman chita ap diskite sou dakò ou pa avèk restorasyon litiji a, men nou dwe sitou fokis sou Jezi, Jezi ki se potomitan lavi a. Ann suiv avètisman lèt yo ekri moun Ebre yo, ann fikse je nou sou Jezi k ap enspire nou e k ap ban nou lafwa fèm. Byenke nou konnen gen abi ki fèt nan litiji a, men se pa yon ekskiz pou atake restorasyon litiji a li menm. Nou pa dwe abandone, pa egzanp, nou pa dwe abandone sistèm jidisyè a nan peyi nou jis paske gen kèk jij ak kèk jire ki pa aji ann akò avèk lajistis. Abi a, se pa sistèm nan, men se kontradiksyon de li, de jij sa yo, de jire sa yo ki konn pran desizyon ki pa jis. Pinga nou pran move kote kot Bondye, menm jan ak prens yo ki te vle touye Jeremi, ki se te pwofèt Bondye a, ki te ap pale laverite, ki te di yo konsa yo dwe toujou rete fokis sou Bondye ki ban nou lavi a. Ebyen, frè m ak sè m yo, pwomosyon ak restorasyon litiji sakre a, se travay Bondye atravè Sentespri a. Pinga se nou ki koz tansyon anndan legliz la. Asire n ke pou n fè menm direksyon ak Sentespri a. Jezi di disip li yo, Mwen vini jete yon dife sou latè. Mwen ta renmen wè dife sa a limen deja. Jezi konnen yo ta pral rejte l epi yo ta pral fè l soufri poutèt bòn nouvèl li vin anonse a. Li santi tou l nòmal pou l avèti disip li yo ke y ap gen pou rankontre anpil difikilte ak soufrans si yo chwazi pou suiv li. Pwoblèm ak soufrans, an reyalite, vini sou tout moun, ke ou te bon ou move oubyen endiferan. Anpil fwa, se pa difikilte yo ki vin jwenn nou ki koz pwoblèm ak soufrans, Men se atitid nou pran fas a yo. An nou gen atitid pozitif fas a sa, a kèlkeswa sa k rive vin jwenn nou an, olye nou gen atitid negatif. Paske lè nou gen atitid pozitif la, anpil fwa, pozitivite a vin jwenn nou. Men lè nou gen atitid negatif la, atitid negatif la vin jwenn nou tou. Se sa k fè nou dwe travay pou nou toujou kole, fikse je nou sou Jezi, li menm k ap mete nou nan chemen ki dwa, nan chemen ki pozitif la. An nou travay pou sa. Pou Jezi ki vin pote delivrans pou nou, pou nou toujou mache avèk li, pou nou pa dekouraje andepi de divizyon, andepi de difikilte, pou nou konnen se li ki sanse bousòl k ap gide lavi nou. Pa kite anyen twouble nou, ann fikse je nou sou Jezi, e se konsa n a ranpòte laviktwa nan nenpòt sitiyasyon nou ka twouve nou, paske moun ki fè Jezi konfyans pa ka pèdi batay. L ap travay avèk nou pou nou rive jis kote l ye a, pou n al viv avèk li pou tout tan. Se pou Bondye beni nou.